di la, sant m t ap pran, e te sant ou l te ye. Tou pa mwen, mesye, pa mwen, mesye, ban m telefòn nan, m ka retire li. Non, pa bezwen konnen, mesye, ban m retire nimewo a sou telefòn nan, paske. Sa w konnen k pase menm? On piti m kwaze menm. Misye p ap benyen, li p ap bwose dan, li p ap fè anyen menm. Ou kwè peye m peye misye pou l fè bagay sa yo menm? Se vre? Bon, misye gen lòt vrè salòp yo voye sou li menm. Rete. Ey, an pasan konsa papa. M te renmen nou pa madanm ou avan yè. Se vre? Oh, kòman w wè li di a menm? Oh! Yo men, e men, wè fanm sa bat, nan fanm sa vin tèlman anfòm menn. Gwo gwo bout bouda. Kraze m anfòm, anfòm. Yo, yo men janm di w lan menm nan bouda madanm ou men gwosè menn. Li pa mande w mwen non menn. Non menn, ey! A pa se konsa pa konnen ex mwen an menn la se damou tou sa m te renmen avè l anba lakay la menn. Yeah, yeah, m konn misye. Oh, e kwè avè m nan manzè rele m menn. Shit, wow, gade yon zanj. Bèl bote menn. Demwazèl, ou pa ka fè m kado yon minit? M ap tann ou. An pasan, m felisite w pou bote w cheri. Mèsi. Bon, jis nan tout mache m, fonksyonman m, a jis, ou kapab ban m, ou kapab fè m kado yon minit m te mande w cheri, pa bliye. Non, mesye, si toutfwa ou pa akonpanye m, sa yon lòt bagay, men m pa ka akonpanye w. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm ditou, m akonpanye w. Jis kòm ou di ou prese, m ap oblije ale vrèman brèf. Mwen menm, mwen se Movie, e ou menm? M se Taïcha. Ah, waw! Depi sou non an, franchman, m pa t gen tan wè yon lòt moun ki te kapab rele konsa. Inikman se yon zanj. Kot ti Kalani fè la menm? Misye mete m kanpe la ba epi l ap fè bagay kaka l la menm. Vre menn, tann dat misye mete m kanpe la menn, misye pa janm vini menn. Pase tan menn pil bayo yo nan valiz la la wi menn. Ah. Kèèt! Oh! Ay nèg mwen an wi. Shit! M pral blaze misye la, lavèt fanm. Ok. M konn sa m pral fè pou misye. Ki plan m ta prepare pou li la? Oh, m gen pafen. M gen pafen, m gen dewodoran, m gade. Misye pa ka pa mache avèk bagay sa yo nan valiz la. Oh, ok. Ok, ok. Konn sa m pral fè pou misye, m ap tann li ap pase. Pa pwoblèm. Yo, bòs mwen, oh, ah, monchè. Oh, gran bòs mwen, sa k gen la? Sa w fè la, monchè? Ah, monchè, nèg prese, men n ap ale, men. A talè, oh, ah, mwen wè, oh, ah, sa w fè la, men? Ah, oh, w ap fè tout bèl nana konsa, men. Shit. Yo, ou konnen m te dwe w, men, m te dwe w avan yè. Yeah, m sonje sa. Kòb m te ba w regle bagay la mwen an. Oh, m ap peye w, monchè. Non, men pa yon chou, non, gran bòs mwen. Kòb ou te travay pou mwen an. Wè, men, wè. Ou chèche kòb travay la, wi. Yeah, ou konnen se yon gwo travayè m ye, men. Alèz, kòb m te ba w pou travay la, men. Ou touche, wè sa? Wè kòb sa m ap ba ou l, men, ou fè yon lòt travay mwen, tande. Ki travay li ye la, Pase m wè ansanm avèk ti demwazèl sa, ou pa t fè travay la vre. Wè m pot sa yo ba ou, gade, pwofite anba bwa w, gade, pou mache ansanm avèk fanm, tande. Pase nan lè sa, li pa lè pou avèk fanm, tande. Ah, sa vle di la sant m t ap pran, e te sant ou l te ye? Tou pa mwen, mesye, pa mwen, mesye, ban m telefòn nan m ka retire li. Non, pa bezwen konnen, mesye, ban m retire nimewo a sou telefòn nan, paske, ah, sa vle di, ou menm ki te gen sant sa, men non, mesye, mèsi anpil.